Byenvini sou chanèl la, jodi a nou pote yon lòt videyo pou ou kote nou pral pale w de 2 aplikasyon. 2 aplikasyon sa yo nou pral pale w la, nou te gentan di yo nan yon videyo presedan. Ou menm k ap gade videyo a ki poko gade videyo presedan, n ap envite w pou al gade l pou te kapab konprann sa nou pral di a. Paske videyo presedan nou te pale de 2 aplikasyon pou Android, kounye a nou pral pale de 2 aplikasyon pou PC. PC a ki vle di laptop. E 2 aplikasyon sa yo nou pral pale a, se 2 aplikasyon ke ou kapab fè montaj videyo sou yo. E n ap di w, ou menm k ap gade videyo sa, pataje videyo a, e like, kòmante, epi abòne w ak chanèl la. N ap di w rete branche, n ap tounen apre yon ti poz. Nou retounen pou nou te kapab pale w de 2 aplikasyon sa yo ke nou te gentan prezante w depi nan entwodiksyon videyo a. Premye aplikasyon sa yo ke nou pral prezante w, premye aplikasyon nou pral prezante w la ki rele Adobe Premiere Pro. Adobe Premiere Pro se yon aplikasyon ke ou kapab fè montaj videyo sou li paske li gen fonksyonman yo ladan l, li gen fonksyonman pou te kapab fè de bèl montaj videyo e ou kapab menm reyalize de film avè l. Dezyèm aplikasyon ke nou pral prezante w, ke aplikasyon sa se yon aplikasyon m tèlman renmen e pou m di w nou, se aplikasyon sa ki fè m fè montaj videyo sa m fè a la. Aplikasyon sa ki fè m reyalize tout montaj videyo m fè yo, paske premye aplikasyon lè m te sou Android, m te konn itilize KineMaster, ou menm ki poko gad videyo sa nan videyo presedan an w ap wè l. E dezyèm aplikasyon sa, se sou laptop mwen itilize l. Paske aplikasyon sa li tèlman bon, a vle di si m ap travay yon videyo sou telefòn mwen, m wè li gen kèk fonksyonman l manke, gen bagay m pa ka mete sou li sou telefòn nan, m jis transfere sa m ap travay la sou laptop la, epi li ban mwen ni rapid, e li ban mwen ni a bèl efè. Mwen kapab fè anpil vanta pou aplikasyon sa, paske aplikasyon sa, depi l fin patch, ou fin aktive li, lè w fin aktive l, epi tou w ap bagay li, w ap retire videyo, bèl montaj videyo ou fè a san filigràn. E mwen m gen pou m pote yon lòt videyo pou nou, kote m ap pale nou kòman pou nou telechaje aplikasyon sa yo, e m gen pou m voye yon lòt videyo ankò pou m montre nou kòman pou nou aktive san filigràn, pou nou retire videyo lè nou fin fè montaj videyo a, pou nou retire li, pou videyo a ka parèt pi bèl, pou l te ka parèt bèl. Nou di ou menm k ap gade videyo sa la, mèsi, e ou menm ki pral pataje l, mèsi, ou menm ki pral like, mèsi, ou menm ki pral kite yon kòmantè, mèsi. N ap di w, n ap tounen pou yon lòt videyo sou menm chanèl la ki rele Ed Prodz.